Nou pa ka al nan peyi nou, e menm lè n ale, mwen menm dèfwa m fè yon pas Ayiti, men m pa ka ouvè kò m nan peyi an, e travay pa m nan m pa ka al egzèse l ann Ayiti, so rèv pa m se pou m ta wè bagay yo chanje, se pou m ta wè dirijan nou yo, yo pran konsyans e ke peyi a va mal, e pou yo pran yon lòt direksyon, pou yo bay peyi an yon lòt direksyon, e pou pèp la ka jwenn yon soulajman. E Pipo, Klass, anlè nèt. Bon, e nou kontan de la. E nou wè moun yo debake an grann foul. E nou konnen mizik e foutbòl se de bagay ki mache ansanm. Lè yo kwaze, ou konprann se lafèt. So nou te la, nou sot ba moun yo plezi. M swete nan final la, paske yo pwograme nou pou final la, epi e anpil moun ap debake pou n fè plis koze toujou. Bon, ankò plis sajès, ankò plis sajès. E m swete Bondye kontinye veye sou nou, ou konprann, e pou n jwenn enspirasyon, pou n jwenn fòs ak kouraj, e pou n bay fanatik yo plezi, paske se sa nou la pou n fè. E m swete pawòl n ap di nan mizik nou yo, li kab ede Ayisyen, Ayisyen parèy nou yo, ou konprann, sitou sa k ap viv ann Ayiti yo, ede yo chanje, ou konprann, ba yo direksyon pou peyi an ka pran yon lòt direksyon. Bon, e mwen menm, se travay fanatik yo n ap fè, so m swete ke fanatik yo satisfè. E daprè sa m wè, m panse ke yo satisfè. So, n ap kontinye, n ap kontinye pase mesaj la epi pou l rive sou plis moun ke posib. E bon, se pou nou, e ou k pou di m pa w la. E bagay yo e pou nou yo ye, pa pou mwen. Lòt pwojè se mache, fè koze tout kote. Albòm, bon, nou fèk soti bagay la, so n ap tann. N ap tann, nou te di pa gen albòm, so n ap tann. Bon, e nou menm, nou menm, bi pa nou, se inifye tout moun, ou konprann, paske nou kwè nan sa. E mesaj nou yo, nou pa gen mesaj vyolan, ou konprann, se lanmou n preche, so ou ka wè te gen anpil lanmou k ap degaje yè swa. Bon, rèv mwen se, bon, rèv mwen se plis pou Ayiti, paske la, e kòmsi m an egzil, ou konprann, nou an egzil, nou pa ka al nan peyi nou, e menm lè n ale, mwen menm dèfwa m fè yon pas Ayiti, men m pa ka ouvè kò m nan peyi an, e travay pa m nan m pa ka al egzèse l ann Ayiti, so rèv pa m se pou m ta wè bagay yo chanje, se pou m ta wè dirijan nou yo, yo pran konsyans e ke peyi a va mal, e pou yo pran yon lòt direksyon, pou yo bay peyi an yon lòt direksyon, e pou pèp la ka jwenn yon soulajman.